tou gen moun ki mouri Petyonvil wikenn nan, Guerrier. Wi, te genyen enfòmasyon sa a, swat anviwon 4 moun ki te mouri nan zòn Petyonvil, men yè swa ankò, Mackenson Remy sot pale nou sa, genyen isye Jean Fenel Montfleury ki mouri anba bal endividi ak zam nan ri Lambert, pa twò lwen tribinal de pè Petyonvil lan, donk vè zòn 7 è, 8 è. Donk, se sa otorite yo, yo konfime. Temwen yo rapòte genyen yon fanm ki li menm touche tou nan janm nan moman atak sila. E donk, kote sitwayen sa li mouri, genyen 4 lòt moun ki yo menm blese nan Petyonvil, pami yo 3 gason ki tiye nan zòn simetyè sa, nan zòn simetyè Petyonvil la. Donk, se te 4 moun sa yo ke n t ap pale a la. Donk, se 3 gason ki te mouri anba bal pandan wikenn nan. E yè swa, genyen, yè alò, aprè midi, donk vè zòn 7 è nan aswè, genyen isye Jean Fenel Montfleury ki li menm mouri anba bal bandi. E konsènan fiziyad anba lavil Pòtoprens wikenn nan, genyen endividi k ap reponn kesyon DCPJ nan kad dosye sa a. Nou envite w koute pòtpawòl polis nasyonal la, komisè Michel-Ange Louis-Jeune, li te nan mikwo Maguerson Philistin. Nou konnen te genyen yon bagay ki pase nan ri Doktè Aubry, a pwoksimite de katedral la, ok, e kote de bandi ame e te amize yo, malerezman te tire sou yon foul moun e te gen 4 moun ki mouri, ok. Sa rive tou nan Petyonvil, 3 dans un premier endroit e yon lòt a pwoksimite de yon klèb, e ke nou gade nou la, nou pa site de non. E le mieux ke m ta ka di nou, se ke tant a Petyonvil k'a Pòtoprens, e la SDPJ, e la structure de la police judiciaire départementale sezi deja de kesyon sa a, e l ap travay sou yo. Gen de moun aktyèlman la e k ap reponn e kesyon, e san nou poko di fòseman nou frape deja à la bonne porte, men un fait est certain, c'est que nous sommes déjà sur la route ki kapab pèmèt ke au moment opportun, kan gen des arrestations ki fèt, nou kapab eklèsi e sitiyasyon sa pou opinyon piblik la, paske nou pa pral kouri a pral di bagay nou poko gen nan men nou, men ann nou kite estrikti dankèt yo avèk tout serenite yo, avèk tout kalm yo, e pou yo travay, e tankou nou abitye fè l, n ap kontinye fè l, kant ankèt la, kant sitiyasyon an li fè limyè, jan m wè m envite nou la a, m ap ka envite nou ankò, m ap di nou, si nou raple nou nan dat 29 fevriye, men sa k te pase Pòtoprens, men sa k te pase Petyonvil, e aprè ankèt ke nou mennen, men rezilta sa bay, e men konbyen moun k ap reponn kesyon lajistis. Pòtpawòl Polis Nasyonal la, Komisè Michel-Ange Louis-Jeune. Aktyalite politik lan, Guerrier Joseph Jouthe se nouvo premye minis ayisyen e se prezidan repiblik lan ki fè anons lan ayè maten lendi an atravè yon tweet. Yon arete prezidansyèl ki pote dat 2 mas e ki ta pral konfime anons sa pandan jounen ayè a. Wi, Jovenel Moïse di chwa sa se rezilta konsiltasyon li te genyen ak diferan sektè nan peyi an. 58 lane, minis anviwònman, minis AI, ekonomi ak finans, kiyès Jouthe Joseph ye reyèlman? Èske li sòti anba yon chapèl politik? Eleman repons ak Johnny Ferdinand nan yon papye. Aprè plis pase yon mwa edmi depi l fin deklare kadisite palman an, Jovenel Moïse finalman deside, nenpòt jan sa ye, pou mete yon nouvo gouvènman nan tèt peyi a. Byen bonè maten lendi 2 mas 2020 an, chèf leta a anonse sou kont Twitter li, li fè chwa sitwayen Joseph Jouthe pou vin nouvo premye minis peyi Dayiti. Pandan jounen an, reyaksyon yo pa sispann tonbe. Sèten moun fè konnen yo pa wè ki bò, ki kote prezidan Jovenel Moïse pase pou ateri ak mesye Jouthe anba bra li. Gen lòt menm ki ale pi lwen pou di prezidan woule w nan farin, lè yo konsidere dewoulman dènye epizòd yo nan dyalòg ki te demare nan Nonsyati Apostolik la, san konte pawòl akò politik ak gouvènman inyon nasyonal, konsansis, ouvèti ki t ap pale dènye tan sa yo. Konsa tou, genyen k ap poze kesyon, kilès menm Joseph Jouthe sa ye? Enfòmasyon yo fè kwè non mesye a se Joseph, siyati li se Jouthe. Kidonk, mesye a rele Joseph Jouthe, menm si nan tweet prezidan an, nou kapab li Jouthe Joseph. Èske sa ta vle di chèf leta a pa menm byen konn bon non sila a ki pral genyen pou mennen bak peyi a ak li a? Antouka, Joseph Jouthe fèt nan dat 17 oktòb 1961 nan komin Tomond nan Plato Santral. Li se enjenyè sivil. Li gen fòmasyon tou nan sa ki gen pou wè ak administrasyon epi kontabilite. Mesye a gen konpetans nan jesyon pwojè. Li te direktè rejyonal ONG Care International, kote l t ap dirije yon biwo santral epi sèt lòt biwo rejyonal. Mesye a travay kòm konsiltan pou plizyè òganizasyon entènasyonal nan plizyè pwojè PADF ak CHF t ap mennen bò kote yon kantite lòt ONG lokal tankou lòt bò dlo. Soti 1989 pou rive 2006, nou aprann mesye a te travay kòm fonksyonè Nasyonzini. Lè l pa konsiltan, administratè, li se ajan lyezon oubyen lojistisyen. An 2017, Joseph Jouthe te direktè analiz ak evalyasyon nan Biwo Monetizasyon Pwogram Èd pou Devlopman an, BMPAD. 2017, 2018, mesye a te travay kòm konseye espesyal nan kabinè ansyen premye minis Jacques Guy Lafontant. Li te entèveni nan kesyon pwojè espesyal, travay piblik ak pasasyon mache piblik yo. Nan zòn septanm 2018 yo konsa, Joseph Jouthe nonmen minis anviwònman nan kabinè ansyen premye minis Jean Henry Céant. Si n dwe kwè enfòmasyon yo, se ta Platfòm Verite ki te pwopoze mesye a nan kad konsiltasyon yo, nou sonje sa, ki ta pral bay gouvènman Céant. Mas 2019, Chanm depite a ranvwaye osinon sansire notè a ak tout minis li yo, pami yo Joseph Jouthe. Sepandan, menm jan ak majorite minis yo, sa pa anpeche mouche a te rete jouska Jean Michel Lapin, dezyèm vèsyon, puiske kabinè Lapin an pa t janm ka pase douvan palman an. Lendi 30 septanm 2019, Premye minis AI Jean Michel Lapin enstale Joseph Jouthe kòm minis AI ekonomi ak finans peyi Dayiti. Jouska dimanch premye mas la, Joseph Jouthe te alafwa minis demisyonè anviwònman an ak minis AI ekonomi ak finans. Dezòmè, Joseph Jouthe se nouvo PM peyi a. Sa fè senkyèm premye minis Jovenel Moïse. Lè n konsidere Fritz William Michel, li menm tou remèt prezidan demisyon li kòm PM nonmen 28 fevriye pase a. Joseph Jouthe pa gen pou panike ni fè tèt cho, puiske pa gen ni depite, ni senatè ki pral fè l fè chantaj nan mande l lajan ak avantaj pou fè l pase. Kidonk, mesye a premye minis on fwa, jan lòt la ta ka di l, yon sèl kout kle. Li rete kouwè l ye la pou konnen ki pèsonalite ki pral konstitye kabinè Jouthe la. Pandan tan sa, machwè yo pa sispann gonfle nan mitan klas politik la aprè chwa sila a. Johnny Ferdinand, Caraïbes FM. Vwala nouvo premye minis lan ki genyen pou travay ansanm ak prezidan sou fòmasyon nouvo gouvènman, non kabinè ministeryèl la, moun ki konpoze l yo ki ta dwe rann piblik nan dènye jou sa yo. Reyaksyon yo pa manke. Responsab pati politik Inifòs lan, Paul Denis, fè konnen chwa Jouthe Joseph la montre vrè vizaj prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Paul Denis fè konnen depi sou tab diskisyon yo, yo te konstate prezidan repiblik lan te sou blòf. E pandan diskisyon yo, pati politik yo te antann yo pou premye minis lan soti nan opozisyon politik la ak sosyete sivil la yon seri pwopozisyon ki pa respekte daprè dirijan politik lan ki prevwa peyi an pral konnen yon kriz pi konplike nan jou k ap vini la yo. Ann koute deklarasyon Paul Denis, li te nan mikwo Reginald Remy. Lè nou pran enfòmasyon an, sa pa t etone nou, paske depi lontan nou te konnen prezidan Jovenel se yon moun ki di yon pawòl, men li poze de zak ki kontrè a sa l di yo. Nou te vle mete l aleprèv, l ap pale de dyalòg, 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 pouse patwon de la kominote entènasyonal, nou te vle montre, demontre ke nou menm kòm demokrat, nous sommes partisans du dialogue, ke nou menm kòm demokrat, nou pare pou nou chita, pou nou diskite, pou nou jwenn yon fòmil pou nou kapab retire peyi a nan kriz l ap travèse a. Natirèlman, yon akò ki nòmalman dwe avan tout choz, dabò, an priyorite, pwoteje, sovgade lèzenterè di peyi. Alò, donk, nou te angaje lan.